Wè sa Tita fè m nan l pa bon non, m ap rele misye sou telefòn nan men misye pa janm pran apèl la. E jodi a la, si m kwaze ansanm avè misye menn, mwen avè misye de zòm pèdi menn, paske sa misye fè m nan li pa bon menm, li pa bon menm e m pa apresye sa misye fè a menm. Oh mezanmi frè Edou kap relem mesye m pap pran apèl la monchè kòman m fre se ah monchè janm fre sa la de la tèt o pye m fre konsa monchè frè Edou humm menm linèt ou a la m prete. Menm bagay pou yo la menm mont ou m prete nan monchè. Jodi a la sa se sa se kou frè Tidal ye la papa. Li pa pou lòt moun papa non. Ayayay papa. Ti sa gen menm. Ah ou konnen. Kòman bagay yo ye? Ou konnen n ap bouje. Gad yon bagay, gad jan misye fre. Ah. Tèt chaje wi. Bon ou konnen sa m peze monchè. Monchè, sa fè lontan m pa wè w fre anpil wi papa. Oh, baz. Gad yon bagay mesye, gad ti bagay mesye. Wè sa la menn, wè sa ki nan pye m nan la, m pa kache w baz. Wi. 70 dola ameriken. Bon wè tout sa yo ah Non monchè gen bagay, gen bagay. Sa ou pa bezwen menm te di m li di la. M gentan wè tout bagay. Sa ou pa bezwen di m. Zanmi m bon bagay nèt paske tout sa ou wè ki achte yo nèt tout se pou mwen. Ah monchè m ap rele misye men m pa ka jwenn misye menm e kanmenm misye kanmenm wi paske m bay misye plizyè apèl m pa jwenn li e kanmenm fò m jwenn misye paske sa misye fè m nan li pa fè sans menm ou konprann li pa fè sans e fò m jwenn misye kanmenm depi misye met kò l la nenpòt jan e fò m rankontre a misye. Gad bagay, gad bagay ki nan pye misye. Pa pale fò zanmi m. Wè tout nèt yo vann chè la menm. Yo vann chè, yo vann chè menm. Sa vle di tout tan m pa wè w la la, se bagay sa w ap regle menm. Gad jan misye ye. Monchè ou konnen ke lè w se jèn tou, lè w se moun Bondye ou fèt pou mete bagay sou ou, ou konprann? Fò met bagay, fò met bagay. E lè w se moun Bondye tou, ou pa ka nan di pou al prete bagay menm. Non monchè, ou pa ka al prete bagay pye, prete rad. Ou pral fè moun pale w mal tou. Non, a monchè, kòman fè pou yo pa pale w mal la depi w ap prete rad monchè, w ap prete bagay pye moun, a monchè. Yo pral di kote Bondye genyen, bon si w ap prete rad antanke jèn gason. Pa pale fò monchè. Monchè, mwen m kontan wè w wi. Monchè, m p ap ba w manti men ou konnen kijan bagay yo ye. Nèg poze. Bèl mayo sou ou pou ou wi. Monchè, oh, a monchè, nou p ap met bagay moun sou nou non. Se sa m konnen monchè. Nou p ap met bagay moun sou nou monchè. Ou pa ka mete bagay moun, yon jèn gason tankou w pou w ap mete bagay moun menn. Nou gen kapasite pou n travay monchè. Mezanmi, se travay pou travay monchè, ou pa ka ap mete bagay moun monchè. Mwen menm tankou wè mwen la, w ap gade sa k nan pye m se pa m. Sentiwon m, wè, sentiwon m, bagay pantalon m se pa m. Mont, oh, a monchè, paske, tande, depi w wè ou se jèn gason, m ap ba w konsèy sa. Pa mete bagay moun, pa prete bagay moun. Wè la, m ka mare zanmi avè w nèt paske mayo ki sou a se pa w li ye. Se, wi, se sa l ye. Paske, monchè, ou pa ka prete bagay moun, monchè. Sa k sou mwen, pa m li ye, di la. Mezanmi. M p ap mete afè moun sou mwen menn. Ah monchè kòman w fè pou nan mete afè moun monchè. Mwen m apresye efò w menn kouraj ou genyen papa paske ou kwè nan travay. Oh mezanmi. Se sa l ye. Eseye bay misye yon lòt apèl ankò, m wè si misye pa ta pran telefòn nan menn. Wè misye pa pran telefòn nan menn. M ap rele misye menn m pa ka jwenn misye, ou konprann. E sa misye fè a li pa gen sans, ou konprann. E fò m jwenn misye kanmenm, ou konprann. M pa konn kot misye met kò l. Oh! Ta sanble m wè 2 nèg lòt bò a, misye ta sanble se yonn nan nèg yo. Konprann? Ban m avanse m wè si se pa misye menm. Konprann? Ban m avanse. Pa gen lòt nèg ki lòt bò a menm, fòk se misye menm. Konprann? Oh, sa k gen la ti mesye? Oh, nou poze frè Dou, sa k gen la? Bon, w konnen n ap swiv menn. Tèt chaje wi. Avè fake sa w ap pale menn. Oh, kòman fake la? Ah monchè, yon fake misye ye menn. M pa konprann non. Fake misye ye menn, misye fè m yon aksyon la menn. Imajine w, si m ta gade sou telefòn mwen la menn, e pa 2 apèl m pa bay misye non menn, misye pa janm pran telefòn nan non menn. Tout bon? Ah misye pa bon menm non menn. E pa vre monchè, konsa w vin w ap pale de yon nèg menm la men w pa ka bay nèg la? Non, nòmalman, m te ka bay misye la men, men pa rapò a sa misye fè a, li pa gen sans li menn. Oh! M pa konprann sa w vle di. Di m byen, imajine w jou dimanch. Ou konnen jou dimanch se jou wikenn, sa vle di fòk tout nèg ta sipoze mete w fre. Se sa, se sa menm. Ou konprann? Donk imajine w menn, lè Lè w ap gade misye, wè kòman misye fre menn, de la tèt o pye, gade non. Misye fre anpil la, m sot ap pale a misye la, m pa ba w manti papa. Misye fre menn, linèt li bay. M sot ap pale a misye la, misye gen bagay nan men l wi. Si toutfwa m pa t gen vye bòlken sa, ou pa konnen m pa t ap ka pran lari a jodi a. Sa k pase menm? M pa, non, m pa konprann de kisa w vle pale tou. Gade yon kout zo. Bon, m di w si m pa t gen vye bòlken sa, m pa t ap ka pran lari a. Hein? Imajine w, challenge sa t nan pye misye a menn. Donk, bon, si se pa pou lakrent Bondye, se ripe m t ap ripe l nan pye misye la. Poukisa bay ti frè Tida achte pou lajan l nan wi? Li pa met bay moun non. Pou l achte l pou lajan l, ou pa wè? Si te pou lajan l, li t ap defann tèt li. Frè Tida, e pa konsa w t ap pale m. Sa vle di bay ki sou yo, jan w t ap fè djòlè a la. Imajine w, menm yon sentiwon m gen, wè. Gade. Misye pran tout wi, bon imajine w bon mwen menm m ta sipoze fè yon bon teni kòrèk, ou pa wè se yon vye sentiwon nwa m oblije pran m mete, donk imajine w ti chemiz sa la m gentan konnen la l ap byen frape avèk tchaniz la, lè w gade misye pran l menn, bon si toutfwa m pa t gen vye bòlken sa la, sa k pase jodi a m pa t sou anyen menm non. Sa vle di frè Tida tout tan w t ap fè djòlè a la, bagay sa yo pa t pou ou? Men se lavi. Frè Madou, jan m ap di w la, misye se yon fake li ye menn, lè m ap kontwole misye. Mwen ba yo la, m sanse ba yo vag menn. Mwen m deja lase bòt mwen, m kite misye, m pa konn si w ap rete ansanm a misye menn. Monchè, jan m wè a la vrèman m p ap rete non, mwen m tou fè l avan wi. Mesye, mesye, m wont anpil wi menn. Hum! Aah, nan lavi, nan lavi, nan lavi.